Lander Beat. Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snylander Philo, jan nou ka ap rele mwen Wizlander si w pa fè twòp efò. Se toujou yon plezi mwen pote pou nou de trik de telefòn nou k ap itil nou anpil. Menm jan avèk jodi a nou vini pou nou moutre w kijan w kapab fè yon beat sou telefòn ou byen fasil san difikilte. Te gen yon tan nou te moutre w kijan w kapab fè beat sou telefòn ou deja, men fason sa li pi orijinal paske nou te gentan pwomèt ou n ap toujou lage plizyè lòt leson pou ou jiskaske ou vin fò nan sa ki rele fè beat sou telefòn menm jan avèk lòt bagay nou aprann ou fè sou telefòn yo. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz lan pou plis detay. Ok guys ok, pa bliye nou pwomèt ou deja nou gen pou nou moutre ou kijan pou record mizik sou telefòn ou ok. W ap record mizik lan nòmal avèk beat ou fè yo epi ou kapab sòti mizik ou nòmal ou poste l sou chanèl YouTube ou byen fasil jiskaske ou vin kòmanse ap fè epi ou vin gen kòb pou al record mizik ou nan vrè studio ok. Jodi an nou vini pou nou prezante w yon aplikasyon ok. Aplikasyon sa nou pral moutre w lan li disponib sou Play Store ki rele Remix Live ok. N ap ale sou Play Store pou nou moutre w e w ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo a pou al telechaje li gratis. N ap wè si nou ekri Remix Live. Nòmalman nou fè rechèch lan, y ap tou voye l pou nou, pou nou telechaje l. Kòm mwen te gentan gen l deja, li mande m pou m ouvri l. Mwen fè ouvri. Nòmalman lè l ouvri, l ap moute konsa sou telefòn nou. N ap wè se li gen plis pak ke lòt aplikasyon m te montre w la. Sorry. Li gen plis pak ke lòt aplikasyon m te montre w la. Men, nan premye aplikasyon m te montre w la, m te di w pou w fè beat, fò w tande chak pak yo pou wè ki son yo gen. W ap play chak enstriman pou wè ki son yo gen, answit pou w al melanje yo ansanm pou bay yon bon beat. Ok, e m te jwenn yon kòmantè ki te di m ke travay lan li bèl, men li espere konn kijan l kapab fè beat sou FL Studio sou telefòn li. Nou gen pou nou pote l pou ou nan next leson nou pral lage sou kreye beat sou telefòn lan. Se avèk FL Studio nou pral travay. Ok. Chak sa yo la mwen te gentan pale nou deja. Ok, chak ti kadran sa yo la se yon enstriman nou pral play chak jiskaske nou jwenn yon son pou nou melanje ansanm. Ok. Sa pou nou konn anndan aplikasyon an, se chak pati ki gen anndan l yo. Se pa sèlman pou m pale nou de enstriman, ok. Kote nou gen pou nou manyen, se kote k make rec lan la, se nou konnen se yon rediksyon de mo record. Answit, nan pati sa yo. Pati sa yo, la se efè ki genyen yo. Efè, ok, efè pou beat yo, pou kapab fè enstriman yo chanje, etc. La se kote pou moute volim yo. Se avèk yo plis nou pral itilize pou kapab reyalize yon bèl beat. Sa pou konnen se chak koulè sa yo. Ok. Lè w fin play yon enstriman, w ap kenbe chak koulè yo nan tèt ou. Answit pou kapab konnen avèk tèl enstriman ou pral jwe. Ann retounen pou wè sa m di a. Sa se koulè wouj la. Sa se koulè wouj la, n ap play, n ap prale la kote a, ok, w ap wè. Si nou desann li la, n ap wè nòmalman wouj lan li menm li t ap jwe, li pa jwe ankò. Si nou vle nou fè l vini tikal pa tikal, ok, jiskaske li moute nèt. Nou pral eseye fè yon beat avèk ou, nòmalman pou ou menm tou ou kapab al eseye fè l. Ann swiv mwen, mwen p ap pale pou vwa m pa tèlman fè beat lan mal parèt, ok. N ap swiv mwen k ap fè yon ti beat tou piti, answit n ap pale w de li. N ap wè mwen senpman pase men m sou liy sa nèt epi mizik mwen kòmanse. Ok, sa se pou lè w fin konn tout son ki anndan aplikasyon an, ok. Tout son ki anndan yo ou konnen yo, senpman pase dwèt ou vroup, epi mizik. Ok, n ap wè nòmalman nan pati bouton volim yo, chak kon m desann tanzantan m fè yon efè fèt ladan l. Ann di ke pandan w ap fè beat la, gen yon moun k ap rap pou ou, gen yon moun k ap rap pou ou, pou w ka tou fè beat lan. W ap wè l ap trè fasil, l ap trè fasil pou konn kilè pou kase beat lan, pou konn kilè pou replay li pou atis lan li menm li kapab kontinye. Ann di ke n ap kontinye nan pak sa yo pou wè. M gentan anvi rap la wi. Wè li, beat lan gentan ap mache nòmal. Ann di ke yon YouTuber tou ki bezwen bèl son san copyright pou l mete anba videyo, li kapab just fè yon bèl beat, ok. N ap wè gen kèk videyo m poste, si nou konn swiv pifò videyo m yo, n ap wè gen videyo m poste, epi lè mizik lan pral kase, nou tande gon son ki di, Lander beat. Next video m ap montre nou kijan nou kapab mete vwa nou sou beat nou, pou si nou poste beat nou yon kote, moun nan pa ka retire tag nou ladan l. Lè beat lan ap kòmanse pou non nou, epi lè l ap fini pou non nou ankò. N ap wè n ap montre w kijan w kapab fè sa byen fasil. Apati de pak sa yo. Ok, nou wè jan beat la ale nòmal. Ok, ale. Ok, si m al nan pati volim nan la, n ap wè. Ok, nou desann volim nan nòmal, nou fè sa nou vle avèk li. Ok. Ale, n ale, nou jwe jan nou vle avèk bouton volim nan, jan nou vle. Ale, sa vle di nou fè jwèt nou vle avèk li, se nou k ap fè sa n ap fè a. Epi si nou santi nou alèz, nou just peze sou bouton record la epi beat la ap record nòmal. Ok, bagay nòmal nèt. Yo, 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 yo. Ok. Se pa sèl enstriman sa yo ki gen anndan. Konsèy m kapab ba nou tou, lè nou rive nan yon sèl pak, anndan tout pak sa, li te mèt te gen tout pak li gen nèt, nou kapab fè yon sèl beat avèk tout nèt, paske tout nèt ap sanble. N ap wè si m kòmanse, m pral kòmanse depi nan liy sa, pou m rive anba nèt pou nou wè si beat lan li menm se pa pi bèl l ap pi bèl, n ap wè. Ok, sa e kòmansman beat la. Pran san nou pou nou tande l. Yep, yep, yep. Ok, nou pral pran dezyèm nan pou nou wè. N ap pran grenn pa grenn. N ap pran sa. Vwala, beat la gon bagay ki gentan chanje ladan l byen rapid la, wè li. Si m vle m ka remoute ankò. N ap wè beat la pral gon bagay ki rechanje ladan l ankò, wè li. Li vin nan nòmal, li vin tounen nòmal jan l te ye deja. La l vin yon lòt jan. La ankò, wè li. Sa vle di depi ou nan yon sèl pak, chak pak yo gen nimewo yo. Depi ou nan pak sa, ou kapab manyen e pati ou vle ladan l. Pati ou vle. Wè li, ou kapab fè yon sèl beat a tout nèt. Si nou desann la nèt ankò, ale yon sèl beat, moun, senpman beat la k ap fè l vin pi bèl. Ok. Wè li? Sa vle di chak fwa m chanje m al yon lòt kote, yo toujou bay menm son. Yo toujou bay menm son. E olye beat lan vin chanje, li vin 4 fwa pi bèl. Ok, n ap wè. Epi si m al nan bouton volume yo, m anvi jwe avèk son yo la, m kapab fè yon ti desann yo. Ok. Fò w pran san w lè w ap desann li pou w pa twouble, pou w desann li a tan pou w byen senkwonize sa w ap fè a. Ale, la bagay nòmal nèt, m kraze beat lan, epi lè fini m kite melodi a ap mache. Vwala, pandan atis la pral remoute sou rap li ankò, m moute beat lan pou li nòmal. Ok, trè senp, trè fasil, ou kapab fè beat ou. Pa bliye si w renmen videyo sa, tou mete pous ble a la byen rapid. Epi pataje l avèk yon lòt zanmi w ou ta anvi vin dekouvri kijan l kapab fè beat sou telefòn li fasil fasil sou Android Lander. Si nou desann toujou, beat mwen ap pi bèl. Wè li, bagay nòmal nèt. Wè la, bagay nòmal nèt. Sa vle di m soti depi anlè m rive anba. Si m vle la ankò m ka remoute anlè. Wè li? Wè li? M moute anlè byen rapid. M moute anlè byen rapid. Kounya, ban m fè yon ti kanpe. Kounya e sa yo? Pati ki an ble yo epi pati ki an woz yo. Se senpman ti efè ou kapab fè pase sou beat lan. Lè w ap pase yo kite men w sou li n ap tande. Wè li, sa ankò. Wè. Sa vle di lè w ap kase beat la, n di ke la. Ok, la konsa, gen yon, m ale nan volim nan anvan, m desann son ble a, epi m remoute, m play youn. M tounen nan volim nan, m desann beat la, m moute ble a. Lè ble a fin pase, m ap tounen kounya. Wè li? Nòmalman l kase nòmal. M pa konn si nou wè sa m fè a non. Ban m repoz li pou nou wè byen. M fin play beat lan. La l ap mache, ann di ke gon moun k ap rap. Pandan moun nan ap rap konsa, m al nan bouton volim nan, m desann ble a. Epi, m kase beat la. Kounya beat lan poko remoute pou atis lan rap. M just pran youn nan sa m te gentan konn son deja, m moute l. Ok. La l pral kase. Ale. Li fin pase, epi lè fin ou tou moute beat lan. Sa vle di la abit lan gen, atis lan gentan konn kilè pou l moute, kilè pou l desann. Paske son sa li vin gentan konnen depi l pral pase, ou di mwens depi l pase, se yon lòt moun ki pou chante, ou di mwens se yon lòt pati, yon lòt kote pou l tonbe. Ok, kounya gen lòt pati, se pa sèl pati sa yo ki gen anndan remix live. Si m pase dwèt mwen de la vè la konsa, m desann, n ap wè mwen gen lòt plizyè bagay ki gen anndan. Avan tou, sorry, sorry, sorry si videyo a long, ok? Depi w ap fè yon bagay k ap itil yon moun, li te mèt te long, kwè ke si moun nan wè itilite l, li te mèt te dire 30 minit, 40 minit, l ap gade l paske li itil li. Ok, n ale la, n ap wè tout pati sa yo ki gen la kounya. Kote nou prale pou nou kapab chanje e pati sa pou n al yon lòt kote, nou kapab ale kote k make pwojè a, ok. Nòmalman n ap wè gen plizyè nimewo, gen 140, gen 126, gen 175, gen 126, gen 75. Si n al nan 140, m espere ke se pa ladan nou te ye, ok, nou nan 140. N ap tann li fin load pou nou play li pou ou. N ap wè se yon lòt son k pral gen la. Ale. Nòmalman ou gentan, sa vle di ou ka fè tout sòt de beat ou bezwen fè, ou kapab fè l sou remix live. Tout sòt de beat ou bezwen. Gen yon zanmi ki te ekri m sou WhatsApp, ki te di m èske li pa kapab fè yon beat love sou aplikasyon m te moutre a. Wi, ou kapab fè l, e ou kapab fè l sou aplikasyon sa a tou. Sèlman lè w mete aplikasyon sa a sou telefòn ou, tanzantan, lè yo mande pou mete yo ajou, fò w mete yo ajou. Paske lè w mete yo ajou, gen nouvèl pak yo ogmante k ap itil ou. Ok, n ap wè la. Pam, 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 pam. Wè la, ou pral chèche yon bagay. Pa bliye, si w poko konn pak yo, w ap play yo grenn pa grenn pou w kapab konnen yo. Mwen, m gentan konnen yo deja paske anvan m pale nou de yon aplikasyon, m just use li anvan pou m wè èske l pa gen pyès pwoblèm, li pral ba nou. N ap wè. Ok, n ap wè beat la ap vini tikal pa tikal la. Nòmalman la, m gentan fè yon bèl ti beat nòmal, nèg kapab rap sou li byen, byen, byen serye, san pwoblèm la. Wè la, byen ke m pa rapè, si m anvi rap la, m kapab rap sou li. Jan ke m te rap dènyèman nan lòt videyo a. M kapab rap sou sa byen fasil, nòmalman pou byen pase. Wè la, beat lan chanje nòmal. E si n ale nan pati sa kounya, nou kapab chanje, si n al la. Ok. Gen lòt bagay mwen kapab ajoute la. Wè. Sa vle di Remy Black se beat pa w la menm. Ok, Remy Black se, so m toujou ap fè erè nan non sa. Remix Live se aplikasyon w t ap tann pou fè beat la. E nou konnen Android Lander pap dòmi, l ap chèche pot pou ou. So, pa bliye abòne pou kapab ankouraje travay la. Pataje l, like l, kite yon kòmantè ou konnen k ap ankouraje nou, ou di mwens k ap di w e kijan, k ap di nou kijan travay lan te rive sou ou. Answit, ki videyo w ta anvi nou poste. Ok, n ap wè ki travay n ap fè anndan Remix Live lan la. N ap wè. Lè m fin play beat lan depi la, m janbe. Epi n al nan pati k make sèk lan la, ok. N ap wè te gen loop, gen sèk, gen drum. La n kapab fè maji nèt avèk beat lan. Jan n konn wè beat ap mache, boum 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 boum, pakèt bagay, ok, n ap wè. Ok, se senp, se senp, bagay majik, majik nèt. N ap wè anndan chak sa yo. Nou kanpe tout sa yo nèt. N al anndan pati sa tou, n ap wè tout bagay nou ka fè. Wè. Sa li menm se ou k ap peze yo tanzantan pou fè pati ou bezwen an. Ok, sa vle di, se tout sa yo, sa li menm li gen anndan. Men se ou k ap tape dwèt ou pou fè son w bezwen fè a. W ap tande son youn apre lòt epi lè fini pou fè maryaj w ap fè a epi ou senpman fè record, beat ou ap record nòmalman, li pral sou galri w epi ou fè yon beat. Se la nou mete yon fen avèk videyo a ki se kijan w te kapab fè yon beat sou telefòn ou nimewo 2. Si w potko gad 1 an, al gade l, l ap itil ou. Answit, pran san w pou gade 2 a pou fè beat pa w. So, m ta renmen lè m fè yon bagay pou tout moun nèt ap ekri m k ap di waw Lander, c'est bien, c'est bien Lander, c'est bien. E mwen sot fè pa m nan la bagay nòmal. M ap kontan sa anpil. Pa bliye pataje l avèk yon lòt zanmi w si w ta anvi pou yon lòt moun konn kijan l kapab itilize yon aplikasyon pou l fè beat sou telefòn li. Epi abòne si w potko fè sa, like videyo a tanpri, kite yon kòmantè pou nou pou ankouraje travay lan plis. E nou gen pou nou tounen nan yon lòt videyo pou nou moutre w kijan w kapab mete non w sou yon beat lè beat nan ap kòmanse ou di mwens nan mitan beat lan ou di mwens lè l ap fini san difikilte. Answit nou gen pou nou moutre w kijan w kapab record yon mizik sou telefòn ou. Alò si travay la li itil ou, abòne pou kapab ankouraje mèt travay la. Tchao!